Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap tande nou la. Pa bliye abòne avèk chanèl la Jwedley Prod TV. Nou toujou la pou nou di w nan tout sa w pa konnen, ou ta renmen konnen, ou dwe konnen atravè de chanèl sa. Ret branche, n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Ok, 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 nou tounen pou nou montre w kòman ou ka reponn nan yon mesaj otomatik tout moun ki ekri w, menm si ou pa disponib sou WhatsApp, Messenger, Twitter, Instagram. Si yon moun ekri w ou pa disponib, ou ka reponn ni an menm tan. Nou pral montre w kòman pou fè sa ak yon aplikasyon ki rele WhatsAudio. W ap jwenn aplikasyon sa nan Play Store alèz. N ap klike sou Play Store. N ap ekri l la. WhatsAudio. N ap kapab li tou monte. M tou ekri l paske m te toujou ap itilize la. Men ni WhatsAudio. Epi w klike sou li la. Ok. Nan kapab nan la, li make ouvri paske m genyen l deja. Men ou menm l ap make enstale. Ok. M klike sou ouvri. Ok. La, ok. Aplikasyon an ouvri konsa. N ap pran la, n ap gade pou nou ap rive la, la kote nou wè m tape a la, m klike la. La w ap wè e si w vle la ou ka mete l sou tout moun k ap resevwa mesaj ou yo. Epi tou e sou tout moun nèt an jeneralman. Epi anba sa la se lis kontak. Bon, n ap ban montre nou sa k lesansyèl la. Ok, m klike. N ap gade la, nou wè WhatsApp. WhatsApp, mwen gen 319 mesaj mwen fè, mwen reponn otomatik san ke m pa t disponib. E w ap wè Messenger, mwen gen 13 mesaj la, mwen fè repons san ke m pa disponib. W ap wè Instagram gen 0, w ap wè Twitter, m gen 5 la. Total, m gen 444 mesaj depi mwen pa disponib, mwen fè repons. Wè. Ok. La, se kòman w ap ka itilize e aplikasyon an. Kote w wè ti sin kreyon sa la, n ap klike sou li la. La, w ap ekri yon bagay. La, egzanp, mwen ekri, Hola, no estamos disponible ahora, llamar más tarde, por favor. La, mwen ekri l konsa, paske m konnen gen chilyen k ap rele m tou, gen etranje. Apre sa, nou ekri anba la, nou pa disponib pou kounye a, rele pita, silvouplè. Ok, lè w fin ekri l la, w ap prale nan ti sin V sa la, ou klike sou li, ok, pou l asepte. N ap desann pi ba, n ap fè yon drage, desann, men ou toujou wè mesaj ki disponib toujou. Gade la, w ap wè mesaj sa yo disponib pou si ou pa ekri, ou menm ou ka kite youn nan mesaj sa yo la. Li make, je suis occupé, texto plus tard. La, li anba la, l tounen make, conduis, texto plus tard. Sa vle di, gen plizyè mesaj ou ka kite, menm si ou pa ekri pou tèt ou. Men mwen, m chwazi, m ekri pa m. Mwen ekri pa m, epi li bon la. Ok. La, lè w fin ekri la, lè w fin klike sou ti sin V sa, pa bliye la, sa pou koche l. Paske si w pa koche sa, li p ap fè repons lan lè yo ekri w. W ap wè egzanp la, pandan m ap pale avè w la, la gon moun ki ekri m, m ap desann nan la. M ap desann anba la. Lè m desann, w ap wè lis mesaj, lis sa yo, w ap wè kote tout moun sa yo fè m mesaj otomatik. Wè men yo. Men lis yo la, men yo. Men la, egzanp, m ap klike sou li la. Pandan m klike la, men w ap wè la, moun sa m te gentan di l, hola, men mesaj la pou nou wè. Li te voye yon videyo ban mwen, m gentan di l, hola, estamos disponible. Sa vle di m pa disponib. Si nou te renmen videyo a, pataje l pou mwen. Pa bliye kite yon like pou li, abòne avèk chanèl la. Mèsi silvouplè.